Bonjou, bonjou, bonjou chak moun k ap swiv nou, se Sao 89 ki antre lakay nou jodi an. Jodi an nou pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke nou pote yon bèl aplikasyon pou ou, kote ou kapab mete cheve nan tèt ou, mete linèt, ou fè mekòp nan vizaj ou. Se yon vrèman bèl aplikasyon. Nou prale sou Play Store, ok, nou prale sou Play Store. Epi, lè nou rive sou Play Store, n ap ekri, lè nou rive sou Play Store, n ap ekri Face App, ok. N ap ekri Face App, ok. Premye logo sa nou wè a, pou aplikasyon an, Face App, se li menm n ap telechaje. Donk, mwen m te gentan gen l telechaje, donk mwen menm m ap just ouvri aplikasyon an. Ok, men li, li sou telefòn nan la, ok. M ap jis ouvri aplikasyon an. Ok, mwen ouvri aplikasyon Face App la. M pral montre nou, ya, depi sou entèfas la, nou wè, nou gentan wè ki bèl travay nou ka fè ladan l, ok. Li gen suivant, nou wè, bèl travay li ka fè, ou konprann? Gen toujou bèl mekòp, ok. Ou konprann, mete cheve, epi nou bay vamos a empezar, epi nou kòmanse. Donk, lè nou fèk kòmanse avèk aplikasyon an, l ap di nou ke li peye, ok? Aplikasyon sa se yon aplikasyon ki peye, donk, men ou menm ki fèk telechaje l, w ap genyen l pou 1 an sou telefòn ou. Donk, m panse w ap genyen l pou 1 an, ou ka itilize l, byen ke ap gen kèlke fonksyon ki pa itilizab ladan l, men sa ke n ap jwenn yo, yo vrèman, vrèman, vrèman perfect. Donk, kounye a la nou pa bay kontinye non. Si n ap bay kontinye, se ke nou pral, si nou peze kontinye, se ke nou pral peye pou nou gen aplikasyon sou telefòn nou, ok? Donk, nou ale nan ti kwa sa, epi nou fèmen sa, ok? Kounye a la, sa ke nou pral fè, nou pral ale nan galri telefòn nou an. Nou wè premye a gen kamera, gen kamera, gen galeria, gen demo, gen anpil lòt bagay, gen famosos. Ok? Donk sa nou prale, nou prale nan galeria. Nou prale nan galri telefòn nou an, ok? N ap fè permitir acceso, ok? Permitir el acceso pou nou kapab jwenn aksè avèk dispozitif lan. Nou fè permitir, nou fè permettre. Si telefòn nou an se an fransè, ok? Nou pral nan galri telefòn nan. Nou pral nan galri, ok? Foto nou an, n ap chache foto ke nou menm nou bezwen an pou nou kapab travay li. Nou pran yon foto pou nou kapab montre w egzanp ke nou menm nou bezwen montre w la. Donk, ou kapab pran nenpòt foto, bon, foto ou bezwen an, ou pran l, ou monte l, ok? Donk, tout sa yo la, n ap gade la, tout se efè ke nou kapab mete nan foto nou. Tout sa yo nèt. Foto sa, aplikasyon sa, nou chanje fon foto yo, nou fè tout bagay nèt ladan. Ok. N ale nan peinado, sa vle di se kote ke ou kapab mete cheve, ou konprann, tout sa yo nèt se stil de cheve ou kapab mete nan tèt ou. Men tout sa yo, yo peyan. Donk, men gen yon fason ou kapab aplike yo. Ok, pa egzanp, nou chwazi premye a, ok? Li di nou, l ap pwosede, ok? Nou wè? Donk, si foto a te nan yon fason ke li menm fas, li t ap aplike cheve a byen nan tèt la. Ok, m pran cheve kout, n ap wè, ya, nou wè, cheve a chanje nòmalman. Ok, donk, kounye a la, ann ale pou tamaño. Tamaño vle di lajè, gwosè. Donk, si w bezwen ti vizaj fen, ok, ou klike sou li, li di w l ap pwosede l, epi li mete ti vizaj la. Sa vle di, donk, foto a se yon foto ki bay li de pwofil, donk li pa mete nen an pwenti. Donk, lòt vizaj, nou chwazi lòt vizaj. Ok, lòt vizaj, sa se bout patapouf. Ok, sa vle di ou gen anpil bagay nan men w la sou aplikasyon sa. Donk, mwen fè cancel, donk sa mwen mete a m pa bezwen. Donk, kounye a nou pral pati pou makiyaj. Nou wè makiyaje, nou klike sou makiyaj. Ok? Tout sa yo nèt se peye ou peye pou genyen yo. Donk, aplikasyon an se yon aplikasyon ki peyan, men ti sa l gen ladan yo, nou kapab itilize yo, ok, pou nou travay. Ok, la nou ale nan makiyaj. Nou klike sou makiyaj, epi li aplike makiyaj la nan vizaj nou. Donk, si nou bezwen wè jan foto a te ye avan, nou peze sa. Ok, nou kenbe l, li montre nou avan avèk aprè. Ok. Epi, Mwen retire li. Ok, tout sa yo se lòt efè ke ou menm ou kapab mete sou ti foto a. Ou klike sou yo. Epi, w ap wè ti gren yo, ti kè. Ou konprann? Ou mete sou foto a. Bèl ti efè ke ou kapab mete sou foto ou. M te vrèman kontan, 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 kontan pou m te pote sipèb, sipèb aplikasyon sa pou nou ki se FaceApp. Donk, e nou travay ti foto nou sou li. E n ap rejwenn nan pwochen videyo k ap montre nou plis, plis, plis bagay sou kesyon travay foto, edite foto avèk videyo. Mwen menm se Sao 89 e m remèsye nou. N ap rejwenn nan pwochen videyo. À la prochaine.